Sa k ap fèt, sa k ap fèt avèk nou se bon jan zen lakay. E ke videyo jodi an se yon analiz. Yon analiz ki trè senp, k ap itil nou e k ap itil moun ke m pral fè analiz lan sou li a. E kisa l ye? Nou konnen YouTube entèdi kèlke, kòmsi kèlke metòd ou kapab pase pou valorize oubyen mete plis view, plis abòne sou chanèl nou an. Kisa m vle di nou pa la? Li entèdi nou achte view, achte abòne, achte like, achte comment. Yn fwa ke ou fè sa, non sèlman w ap pèdi chanèl ou an, si se view ou achte, kidonk view sa yo p ap itil ou anyen, kanal ou a mèt sorry, kanal la mèt monetize, ou p ap jwenn kòb pou view sa yo. Nou prale. Nou prale rapid vit, m p ap fè videyo a long. E ke nou konnen gen yon gwoup ki rele, kòman gwoup sa rele? Brèf, m pa raple. Brèf, m pa raple non gwoup lan, men m sonje non atis lan ki se Socrate ankò. E ke nou prale rapid vit sou YouTube. Sou YouTube atis lan ki se Socrate ankò, kòm nou ka wè l la. E ke m pa fè sa jis pou m devalorize atis lan. Non. Se yon atis ke m renmen, m toujou gade videyo l yo. Èske n konprann? Yo fè bèl videyo. E kòmanse sou, èske n ka wè videyo sa la? Non, li pa la. Kòmanse sou videyo ki te rele Petro Caribe konsa, yon videyo konsa, men m pa raple m. Epi yon bèl videyo te fè nan mwa k sot pase an la ankò, bèl videyo nèt, m toujou gade videyo. Men m ap fè sa jis pou m ka ede yo konprann ki prensip ke yo dwe aplike pou yon chanèl. Byen petèt se pa li menm, byen petèt se pa atis lan, gen dwa se moun ki responsab pou mete videyo an tou. E n ap prale rapid vit. M pral montre nou ki sitiyasyon ki koze jodi an la menm, ki se madi 24 mas 2020. Nou prale. Videyo sa a ke yo fèk lage lan jodi an, ki gen 5 èdtan depi l lage. Nou ka wè l, apwent souri an pandan m ap pase l. Nou ka wè. Pa bliye m di nou atis lan rele Socrate ankò. La a, li genyen 9,26 K abòne. Sa vle di moun k ap swiv yo. Epi videyo sa ki gen 5 èdtan depi l lage, n ap swiv. Videyo a gen 4.4 K vizyalizasyon. La, sou chanèl atis la nou monte, nou wè ke li genyen 4.4 K vizyalizasyon e li genyen 5 èdtan depi l lage. Sa n ap fè? Mwen menm toujou pa laprèv pou nou ka wè brèf sa m vle di an la. Nou prale, m klike sou videyo an la. Sorry, anons k ap pase, but n ap avanse l. Ok. Nou pa pase tout videyo. An n a kite l pase kòmsi son an p ap repete, men nòmalman l ap pase. N ap prale. Èske n konprann sa m ap di nou? Sa se videyo an. Lè nou gade anba nan vizyalizasyon videyo an la, li gen 868 510 vizyalizasyon. Men li, se pa posib. Èske n ka konprann sa m ap esplike nou an la? Èske n ka konprann sa m ap esplike nou an la? Èske n ka konprann byen? Nan 5 èdtan, videyo a genyen 868 510 vizyalizasyon e yo gen sèlman 9.27 K abòne. Se pa posib. Tande, m fè sa jis pou m ede atis lan. Kòmsi m respekte talan nou, m respekte efò ke nou fè. Men omwen, eseye konprann politik YouTube lan. Eseye respekte règ yo. View sa p ap itil nou anyen e nan yon ti tan yo ka bloke chanèl lan. Èske n konprann? Yo ka sispann li. Men lè n ap gade like, kantite like, men li gen 726 like. Imajine w yon videyo ki gen 868 epik mil view. Èske n konprann sa k ap fèt lan? Non, se pa posib. E jan m te di l lan, m respekte talan nou, m respekte sa nou fè, m respekte efò nou. But ann travay kòmsi e a konsekans, pou nou kòmsi pa travay an ven, paske videyo sa, yo pral di, a nan yon ti tan nou fè 1 milyon view, men 1 milyon view ki p ap itil nou anyen. Èske nou konprann? Admettons nou te gen 100 000 abòne, nan 5 èdtan nou pa ta ka genyen tout kantite view sa. Èske nou konprann sa m ap di nou an? M ap repase ankò pou nou ka konprann. E m swete tout moun k ap gade videyo an la, nou fè mesaj lan pase, kòmsi pataje l pou l ka rive sou atis lan oubyen sou moun ki responsab pou mete videyo an pou atis lan, pou yo kapab respekte règ yo, pou yo pa pèdi kantite abòne yo genyen an, kantite view yo genyen deja, pou yo pa pèdi l. Èske n konprann? M ap retounen touswit pou n ka wè sa m vle esplike nou an, sa m vle nou konprann nan ankò. La, ok. Nou sou chanèl atis lan ki rele Socrate ankò. La a, yo genyen 9.27 K abòne, kantite moun k ap swiv yo a. Èske n konprann? Ok. La, yo gen videyo sa ki gen 5 èdtan depi yo lage l. Videyo a, la n ap swiv sou. Si n klike, nou ka ede m fè sa kòmsi antre non atis lan, antre non atis lan epi ale nan lis videyo, epi l ap montre konsa si se yon konpitè ki nou genyen. L ap montre konsa, n ap wè premye videyo a ki gen 5 èdtan depi l lage. N ap wè nan kantite vizyalizasyon ki se 4.4 K vizyalizasyon an, n ap wè, epi lè nou klike sou videyo an la, n ap wè diferans lan. Èske nou konprann? Lè nou klike sou videyo an la, n ap wè diferans lan. Men diferans lan, m vle pale nou an. La, nou wè 8000, sorry, 868 510 vizyalizasyon. Non, se pa posib. Ok, se la m t ap mete yon fen nan analiz lan, kidonk, k ap itil atis lan, k ap itil lòt moun ki pa t konnen yo tou. E pa bliye abòne a chanèl la ki se Bon Jan Zen Lakay. E moun k ap pale a se Rada Deson. Petèt nou ka kite kòmantè oubyen pa sispann pataje videyo an tou pou l rive sou atis lan, jan m te di l ankò, avèk oubyen moun ki.